Hi, byenvni sou chanèl lan, mwen se Ketika, Ketika Lamera. Si w new sou chanèl lan, make sure ke w like, ou subscribe epi w kòmante e anba videyo an. So, ti look sa nou wè jodi an, li se yon bèl ti look. M fè make sure ke m fè l simple as possible pou nou ka follow mwen. So, jan nou wè an la, vrèman bèl. So, tout pwodui ke mwen use nan videyo sa yo, tout pwodui sa yo, yo anba 20 dola ameriken. So, make sure ke nou grab li. M ap make sure ke mwen mete pwodui ke mwen use yo nan description box la anba a. Make sure ke w tcheke box la. So, please like, comment, share. Fè m konnen si nou renmen lè m fè ti makiyaj sa yo. Ban mwen yon ide, ok? So, cheve sa n ap gade nan tèt mwen an, se cheve sa ke m te genyen nan premye videyo kote m te genyen do je ki te ble an. So, mwen just mete curls ladan li pou li parèt konsa. So, si w enterese about cheve an tou, please kite comment anba a, m ap fè nou, m ap ban nou plis detail pou li. So, ok? Mèsi paske w gade videyo. Jan n ap gade an, hi, m gentan fè sousi mwen. So, m gentan prime li tou. Prime do je m. So, kounye a m pral use Morphe 35 Emboss Palette lan. Jan n ap gade an la. Epi tou m pral use ColourPop Fortune Palette yo an. Avèk ColourPop toujou. E Shadow Stick yo an, m kwè l rele. M pa sonje non, but m kwè sa, avèk sa. M ap make sure ke mwen mete yo nan description box lan anba, jan m te di davans lan. So, kounye a m pral montre nou yon brush m ap use. M ap use Fluffy Brush Pro by BH Cosmetic. Kote m pral use e Morphe palette lan, yon koulè k atire sou po m nan. M ap montre l lan la. So, li toujou enpòtan pou baz lan, koulè yon ti jan nude ki atire sou po w, pou li ka fè lòt koulè w ap mete aprè yo byen parèt. So, jan n ap gade an la, m pral pase l nan devan dèyè, devan dèyè nan sousi mwen, nan do je m. N ap fè l devan dèyè, devan dèyè, jiskaske koulè a parèt jan nou bezwen l lan. Jan n ap gade an la. Devan dèyè, devan dèyè. So, ok. Pran san nou lè n ap fè blending nan. Blending nan enpòtan anpil. So, baz toujou enpòtan pou fè baz lan byen, pou tout sa w ap met aprè yo ka byen parèt. Devan dèyè. Kounye a mwen pral use yon lòt blending brush by BH Cosmetic toujou. E m ap use ColourPop lan. Nan ColourPop palette lan m te di nou an, yon sèl koulè m ap use, sèl ti koulè sa m bezwen m ap use ladan. Aprè sa m p ap use li ankò. So, n ap gad brush sa m ap use lan. M pral mete l anba premye koulè baz la m te pase an, jan n ap gade an. Anba premye koulè an, m ap fè menm mouvman an toujou. But non, this one, fwa sa m ap pat li. M ap pap, pap, pap. M ap depoze l sou li. M ap depoze l sou li pito. Depoze l, depoze l monte, depoze l desann, depoze l monte, depoze l desann, depoze l monte, depoze l desann. Epi kounye a m ap tounen back avèk devan dèyè ankò, devan dèyè, devan dèyè, jiskaske li nan gou. M ap retounen back a premye brush lan, toujou enpòtan pou tounen back a premye brush lan pou fè l. Kounye a m pral fè yon cut crease, yon all over the lid cut crease, 'cause m renmen sa anpil. M ap use e Morphe brush sa pou m ka koupe l. So, li toujou bon pou mete concealer a sou do zye w. Aprè sa, w gade anlè pou l ka fè ti liy nan ke nou wè a. Aprè sa, nou pran brush lan pou brush lan ede nou koupe li. Wè jan m ap fè l lan? Ok. So, n ap pran brush lan pou n koupe l konsa. Nou koupe l konsa. Pran san nou lè n ap fè pati sa paske nou ka mess up nan sa anpil. Ap toujou gon je k ap pi byen sòti ke yon lòt, so pa byen tiye tèt ou, koz je an, de je w pa menm gwosè an, so sa pa vrèman bagay. So n ap gade li. Kounye a m ap fè menm lòt jan lòt bò ankò, jan m gade anlè an, pou m ka cut li. Kounye a m pral use sa by ColourPop lan nan koulè Millionaire. Ok, Super Shock Shadow, men non, Super Shock Shadow. Sa vrèman bon. E m pral use, m ap use yon brush plat sa yo pou m ka mete li sou do je mwen. But m te flite l avèk MAC Fix Plus lan. Ok, jan n ap gade an la, n ap mete l kote nou te cut lan, all over the lid, like, sou tout do je nou, sou tout popyè je nou n ap mete l, tout kote nou te koupe avèk concealer an. Ok, n ap mete l konsa. Pran san nou lè n ap fè sa. N ap fè menm bagay la sou lòt bò an tou. N ap mete l sou tout popyè je an. Jan nou te wè a, mwen te go back avèk premye bwòch lan, avèk dezyèm bwòch lan tou. Kounye a, m pral pran ti bwòch pwenti by Morphe. Kote m pral pran ti mawon sa. Ti mawon sa pral ede pou m fè dlo je m parèt yon ti jan pi fon. Ou wè, n ap pase l nan sou kote m te koupe l lan avèk e bagay la, n ap pase l nan mitan, jan n ap gade a la. N ap pase li nan mitan. Pran san nou paske nou ka mess it up. So, n ap tounen back avèk ti orange lan pou n ka blend yo, pou n pa kite yon vye mak. So, n ap tounen back avèk lòt ti bwòch kote n te mete ColourPop Super Shock lan. N ap tounen back ankò a ti bagay lan. Jan n ap gade a la, look lan gentan kòmanse ap parèt. N ap tounen a ti mawon. E mawon fè yon bèl diferans konpare lè mawon potko la. Jan n ap gade a. Pran san, n ap fè sa, n ap vire, n ap woule l, n ap woule l, woule l, woule l monte, woule l desann, woule l monte, woule l desann. Kounye a, n ap tounen avèk menm ti bwòch ki gen ti oranj lan pou n fè l. Epi n ap tounen back avèk premye bwòch lan, jan n wè a la, pou n ka fè look lan settle down. N ap tounen back avèk premye, avèk dènye sa n te use lan, pou nou korije l. Kounye a nou pral pase eyeliner, sa se by NYK matte li ye. E nou konn kòman m pase eyeliner. Ok, kounye a m ap use yon primer. Primer a se baz lan ki ede w kont e ki pwoteje figi w kont pwodui nan bagay yo, epi li pa fè figi w di. Jan moun yo renmen di lè w makiye la po figi di an, sa kont anpeche w pou figi w di. Bon, sa ki pi enpòtan nan makiyaj la, se make sure ke w retire l, pa al dòmi ak makiyaj ki anpeche figi di. So, ok, sa m ap use lan la, se by NYX Total Drop nan koulè koko, kakao. Ok, se a fon diferan koulè ke mwen use, mwen gen de koulè nan sa. So, kounye a, kòm li fè frèt kote m ye an, koulè m kòmanse ap chanje. So, m oblije pran youn ki yon ti jan pi klè ke lòt la. So, kounye a, m pral use yon beauty blender pou ede m distribiye pwodui a nan figi m. Beauty blender a vrèman enpòtan. Make sure lè w pase beauty blender a ke w mouye l nan dlo la, apre sa ke w pije l pou dlo an sòti, but fòk li mouye. So, make sure ke w pase beauty blender a nan figi w, ou pran san w pou fè l, pou distribiye pwodui an. Blending nan vrèman enpòtan nan conceal nan figi an. So, ou use yon beauty blender pou fè sa. Make sure ou pran san w lè w fè sa, pase nan tout figi w, nan zòrèy ou, nan kou w. Fòk figi w mache avèk kou w. So, n ap use yon Maybelline concealer ki se Age Rewind nan koulè Hazelnut. N ap pase li sou do nen w, anba zye w, ou konprann, tout kote solèy la reflete nan figi w, se lè ou pase concealer an. So, ou pran san w lè w pase concealer an. Ou pase li, jan m di, anba zye w, sou jou w, sou tèt bouch ou, anba bouch ou. So, jan m pase, metòd sa m use lan, e paske mwen aprann ke lè w pase concealer a konsa, w pa fè l al anba anba nèt jan moun yo konn fè l lan. Li fè figi w parèt yon ti jan gwo pa anlè e piti pa anba. So, se poutèt sa m pase l konsa. So, epi m ap pase l la, paske m vle pou figi m parèt yon ti jan mens, koz m ap pran pwa, m ap regwosi ankò, m pa vle pou figi m parèt gwo. So, menm sou bò ou te pase conceal e foundation nan, e menm bò sa m ap itilize pou m ka blend concealer a nan figi mwen. Rezon pou lakèl, se paske concealer yon ti jan pi klè ke po m, so avèk menm bò foundation an m te pase l lan, l ap ede mwen desann koulè an nan figi m. So, jan nou wè m nan, m ap blend, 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 blend. Ou ka fè nenpòt 10 minit ap blend figi w avèk sa, it doesn't matter. So, kounye a, m pral pran Krèm contour mwen an by Black Radiance nan medium deep, jan nou wè m fè figi m nan, pou rale bouch ou konsa, pou ka jwenn tras sa ki nan figi w lan. Tout moun genyen tras sa, contour lan, se li menm ki ede w pou figi an bagay. Epi m ap pase tout devan tèt mwen, tout sou do nen m, kote ou fè m pa t met concealer an, avèk anba mouton mwen. So, m ap pase de dwèt mwen sou li. Jan mwen fè a, de dwèt mwen pou m ka fè liy nan. Kounye a m ap use ti brush sa pou m ka blend li. Lè n ap blend li, blend li monte. Pa blend li desann pou l ka al kontre avèk concealer ki nan figi w lan. Sa w te mete anba je w lan. Blend li monte. Ni sa k devan tèt ou an, blend li desann pou l ka blend avèk concealer yo. Blend, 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 blend. Make sure ke w blend li. Fòk ou gen pasyans pou fè bagay sa tou, pou w blend. Jan m ap fè a, blend, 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 blend. Kounye a m pral pran Beauty Blender ankò, kou m fin blend li ak pencil sa, pou Beauty Blender an fè yon pi bèl finish toujou. Ou wè sa m fè a? M ap use Beauty Blender a pou m make sure ke pa gon tras kote blending yo rankontre, pou yo ka blend nan lòt. So, m ap use blender a tou pou m ka fè dènye tras ki anba a. Koz dènye tras ki anba a, e li ka bay figi an fòm tou. So, make sure ke li byen blend pou l pa fè yon vye liy blanch. M ap blend, m ap fè menm bagay nan dezyèm pati an toujou, pou pa fè yon liy blanch. Ok, make sure ke w kontinye ap blend, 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 blend enpòtan anpil. Paske sa se li menm ki pi enpòtan nan figi an, paske depi w ta fè yon grimas la, l ap parèt. So make sure ke w fè sa. Next step nou pral fè an, next step nou pral fè an, se ke nou pral set li avèk yon setting powder. Jan m te di nou an, setting powder an vrèman enpòtan pou use li, paske setting powder a ede figi an rete fre, li kenbe concealer a from crease, jan nou wè an, pa pase l anpil jan m konn pase an, tankou koz m pa nan okenn kote serye, m pase l yon ti kal tou piti. Tout kote w te pase concealer an, make sure ke w pase l, koz sa ede w konbat swè, tankou la, epi swè, epi tou li kenbe fon e makiyaj lan fresh. Donk, si w te pase yon makiyaj, tankou la, ba yo rete nan figi w pou 2 zè tan ou 4 è tan, sa ap ede l kanpe l pou 6 è jiska 5 è tan. So, l ap fè figi an toujou ret yon ti jan fre, epi li konbat swè. So, make sure ke w pase li tout kote w te mete concealer a, jan m te di an. Ok, so make sure pou pase kreyon, jan m di nou an. Kounye a, m ap use yon face powder by Clinique. Se li mwen use avèk yon fluffy brush. Mwen pral set figi mwen pou m ka mennen vi nan figi m, pou m ka fè figi m yon sèl koulè. E m ap retounen avèk menm ti brush ke m te use sou do je m nan pou m mete anba je m pou koulè yo ka pop. Paske fèt li ye, pa bliye moman fèt, fò je yo bèl. Menm si n ap fè koulè a senp, but nou vle pou je an parèt festive. So, ok, make sure ke nou fè sa. Epi, jan nou wè a, m gentan met plim je an. Mwen gen yon videyo kòman pou aplike plim je. Please, al sou channel mwen an pou ka jwenn li. Gen tout videyo sa yo, tcheke yo. Epi, that's it. Epi, mwen mete koulè a nan tear duct mwen, paske tear duct lan se kote dlo an sòti, se paske li fè je a yon lòt koulè. Kounye a, m ap use Fix Plus mwen an pou m ka mennen vi nan figi m. Lè w fite Fix Plus lan, jan nou ka wè an, nou gentan wè figi a gentan gen vi ankò. So, kounye a, m ap use yon kreyon mawon pou m mete nan bouch mwen. M ap alinye bouch mwen ak kreyon mawon an. Anvan m met fa mawon m pral mete an. So, koz fa, mwen remake ke lè m pa mete yon kreyon, yon ti kreyon mawon anvan fa, mwen remake fa a pa fè menm efè lan. So, e poutèt sa m ap alinye bouch mwen. Gade pou wè. Fa m ap use lan, se by Black Radiance. M ap make sure ke m kite non an anba. M pral depoze l nan bouch mwen. Wow. Gade sa pou wè. Li vrèman natirèl, vrèman senp. Gade pou wè. Bèl bagay. So, wow. Mwen gad videyo an. Fasil bèl. Kounye a m pral use yon highlighter by BH Cosmetic. M pral mete li sou jou mwen. Jan n ap gade an la, anba sousi m. Wow. M pral pran men m pou m ka distribiye l nan figi m. Yes, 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 yes. Epi m pral mete l sou tèt bouch mwen, avèk do nen mwen, Epi m ap fè menm bagay lan sou lòt bò an. Epi mwen fini. Mèsi paske w te gad videyo an. E bye!